bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade ti videyo sa. Jodi a m pote yon lòt ti videyo pou nou, kòman nou prepare yon krèm. Li fè cho anpil, si w pa gen kòb pou al bwè krèm, ou kapab fè ti krèm sa lakay ou, mete l nan frijidè epi w amize w. Ann swiv ansanm avèk mwen pou nou kapab wè kòman mwen pral prepare krèm sa. Ok. Nou gen lèt alo, nou vide enpe lèt alo. Nou gen lèt kondanse sikre. Nou vide l. Nou vide l. Epi nou genyen switi, yon switi. Nenpòt switi sa, se molango. Ou kapab itilize nenpòt fwi ou vle. Ou konprann? Nou mete tout ansanm epi nou fè ti krèm nou. Nou blende yo. Lè n fin blende l, epi nou mete l nan yon veso, nou mete l nan frijidè pou 10 minit. Aprè sa, ou kapab bwè ti krèm ou alèz. Mèsi a chak moun ki t ap gade ti videyo sa. Ban m yon like, kòmante, di m kòman w t ap fè krèm pa w la. Men krèm nan mezanmi, li gentan bon pou m mete nan frijidè. Men ni, krèm li ye tonton. Krèm li ye. Ou kapab prepare l met nan frijidè w e bwè l, ok. Sa se sa e nan vè li ye, se pa nan vè m ap mete l, m mete l nan yon ti bòl plastik. Ou konprann?